mesye, kote granmoun, granmoun ti mesye. Gade, gade, gade mwen de basko m pa konn seri. Lè se met sou mwen, mesye pa vwa l pa konn seri, mesye. Sa Ayiti tou mal, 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 mesye de basko, m wè l, m pa wè, m pa, si m pa tande vwa l, m pa konn janm wè li menm. Ayiti sa vre. Mwen poko wè ta la, wi, mwen wè. Oh, 2 zè, shit man, 2 zè 35, m pa konn la. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan m t ap chèche yon kote ki gen fyète pou m abite, mwen rankontre ak yon blòdè, li di m l ap fè m jwenn yon kote. San reflechi m tcheke prete yon ti monnen pou m ka peye l. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl, al lekòl. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Kijan w ye menm, Nikali? Mwen anfòm, mwen menm sa k ap regle? A, m la konsa, ou konnen. An pasan sa k regle, m pa janm tande w. Mwen lè m chita m pa soti, m prèske ret lakay. E poukisa w te rele m menm? Ou sonje tou dènyèman m te rele w, m t ap pale w de yon zanmi m gen. Nou fè klas an nou ansanm, men m pa t janm wè l. Kounye a pandan m te chita sou plas la, m wè li vin kote m, l ap fè m konnen ke li gen yon kouzen ki sot lòtbò, li jis bezwen yon moun. Tande, li vini epi fè ti tan ansanm avè l. Men li vin kote m, l ap esplike m, men ou konnen nou zanmi depi lontan. M pa refize, ou konnen m pa gen moun nan vi m. M ap jis eseye tante chans mwen, m di avan m fè sa, fò m wè w pou m ka mande w yon konsèy pou w ka di m èske l ap bon oubyen èske li p ap bon. Bon, m tande sa w di a wi, men ki konsèy m ta konseye w? Se pou w konèt moun nan trè byen paske ou pa konnen paske w di m se moun lòtbò li ye, moun nan ka sèlman vini pou l ka jwe avèk santiman w epi pou l ka ale epi gen pafwa anpil nan yo renmen fè pwomès yo avèk yo pa vle. Bon, jan m t ap di w la, dyaspora sa yo renmen fè fo pwomès. Cheri a, m pa tèlman rekòmande w pou w antre twò fon nan, se pou w gad pou w wè, pou w konèt moun nan trè byen epi ou konnen nou zanmi depi lontan, m pa ta renmen wè mal pou ou. Men m ap la pou ou tout tan, si w wè l ta bon pou w antre, men si w pa wè tou, pa tèlman antre, fò w gad pou w wè kisa moun nan ap regle pou ou avan, avan w antre twò fon. Bon, ou konnen, m pa gen moun nan vi m. Epi tou, s on jou tou pou m konnen kiyès li ye. S on jou pou nou rankontre, li ka, m ka wè kiyès li ye. Antouka, m ap tante chans mwen pou m wè kòman sa ap pase. Antouka, mèsi pou konsèy ou. M di Bondye mèsi paske li te fè w la pou mwen, pou ka ede m, pou ka ban m kèk ti konsèy, men sa k bon ak men sa k pa bon. Pase mal, tande. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase bwa, se li menm l ap mal panse. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fèk pase. Pandan m t ap chèche yon kote ki gen fyète pou m abite, mwen rankontre ak yon blòdè, li di m l ap fè m jwenn yon kote. San reflechi m tcheke prete yon ti monnen pou m ka peye l. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl, al lekòl. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen, li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase vwazen, li menm l ap mal panse. Bèl timoun, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, wi. Mwen pa tann wè w fon chita la. M ka fon ti mize bò kote w, silvouplè? Wi, ou ka chita. Wè sa, m fè kout wòch, wi. Ok. Ay, kòman ou ye menm? Mwen la, wi, m anfòm. Sa p ap deranje w si m ta di w kiyès mwen ye? Non, sa p ap deranje m. Sa va. Ok. Non pa m se Alimosyon. Donk, konplètman Alimosyon Daniel. Daniel se non de fanmi m, ou konprann? Ok. Anchante, Ali. Ok, mèsi. Non pa m se Nayou. Ok, ok. Nayou. Nayou, sa k pase m wè m ap pase la, m wè w tris anpil, men sa k pase w konsa? M tèlman santi m gen pwoblèm. M pa ka pa tris menm. Se youn nan rezon k fè m vin chita la pou m pran yon ti van epi pou m reflechi, ou konnen. Ok, ok. Men m panse sa p ap deranje w si w ta ban m yon ti enfòmasyon de o nivo fason ke m wè w tris la, m pa konnen sa k ap pase w. Paske m ap pase la, m wè w tankou se yon moun ki dezole anpil, m pa konnen. Si m di w sa, sa w pral fè m? Èske w ka ede m? Bon, mwen p ap di tout en kou mwen ka ede w, men m panse mwen kapab un peu mieux soulager de sa k ap pase w la, paske m pa konn kisa k ap pase w dirèk espesyalman, ou konprann? M pa kwè w ap ka ede m non. Bon, m ap di w kanmenm. Kòmsi w pèmèt tèt ou, ou di m ou pa kwè m ap ka ede w. M pa ka fòse w pou di wi m ka ede w. Men m panse kanmenm nou gen de enfòmasyon nou kapab pote. Epi gen konsèy tou, ou konprann? Ok, ban m di w. Se konnen klasik. Imajine w menn chak moun ou renmen ansanm avè yo, se sou manti yo kanpe, yo toujou ap brize kè m. Sa k pase m vle pran yon desizyon pou m pa renmen ankò. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Ban m yon minit silvouplè, mwen fè yon ti reflechi pou ou. Espesyalman, se sa k fè w tris nan nivo sa? Wi, se sa. Ok. Chè, kite m di w. Donk ou di chak moun ou renmen, se yon soufrans, moman di pou ou, pa vre? Wi. M ka eseye konprann sa. E toujou gen sa nan lavi. Ou dakò avè m? Men pa pè kont, bagay sa yo lè w wè ou pa dwe etone pou yo, ou pa dwe sezi. Paske daprè tande, depi avan tan lontan yo, gen moun ki renmen, e lòt moun nan toujou ap maltrete l. Pandansetan, gen yon moun k ap chèche yon moun pou l viv, donk nòmalman, li pa ka jwenn li. Annapaton, ou pa dwe bay tèt ou pwoblèm pou yon moun ke w renmen, ke ki pa kwè nan ou, ou dimwens ke ou pa kwè nan li tou. Donk, ki sa l ye? M panse sensèman, m kapab ede w nan fason sa, espesyalman, m kapab ede w. Ebyen, pa gen pwoblèm, m tande w, se pou sa m te rele w, m te jis ban m yon ide. Kòman w pral fè ede m? Bon, kòman m kapab ede w? Kisa w pral fè? Kisa m pral fè? Donk, m panse Jewova fè yon gwo gras pou mwen. Li pouse m yon, li ban m yon kapasite donk pou m konprann moun e sipòte moun de tout fason. Donk, m panse m kapab ede w si m se yon moun, m te kapab di w ki jis ap chèche yon moun pou m bay kle kè m. Donk, m pa konnen si sa ap enpeche w tou, e si w ta vle fè sa pou mwen. Epi nòmalman, pi devan m panse w ap wè. Donk, m p ap di ap gen yon chanjman konplètman, men m panse fizikman w ap wè gen de bagay k ap vini pezape. E kòm m pa chwazi avè pyès moun ankò, m pa chwazi. Imajine w se yon jèn timoun tankou w. So, pou mwen menm, pou mwen menm ou pa gen anpil tan, ou pa gen anpil ane. Pou mwen menm, m ka ba yon moun de 26 an, 28 an, sa yo, ou konprann? Donk, m panse se vrèman m kapab ede w jere, donk, tristès sa ke ou menm w ap fè fas avè l la. M panse m kapab ede w. Ebyen, si w ka ede m, n ap swiv. Trè enpòtan. Ebyen, n a prale. Paske l fè anpil fredi, n ale. M pa vle sa yo. Depi m pwomèt ou sa. Donk, m pa di w kwè nan mwen jan w kwè nan Jezi Kris, men m pwomèt ou, si tout fwa ke mwen ta renmen w kle kè m vre, e ou sipòte m, donk ou asèpte sere l pou mwen, m panse kanmenm sa ou p ap pwodui, e m pwomèt ou. Ebyen, oke. Donk, an atandan, e kòman m ap fè, paske isi an m pa fasil vini souvan, men pafwa, pafwa, tankou m konn vini lè samdi, m pran ti van la lè dimanch. Donk, kòman n ap fè pou n ret an kominikasyon menm? M ap pran nimewo telefòn mwen. Ah bon, se trè enpòtan. E, kòman w di m ou rele menm? Nayou. Nayou, ok. Se sa. Ebyen, ou ka mete l pou mwen silvouplè? Wi, m ka mete l. Pa gen pwoblèm. Ok. So, an atandan, mwen remèsye w anpil wi. Pa gen pwoblèm. Donk, mwen remèsye w depi, depi davans pou jantiyès ou, pou tout sa w fè. M panse n ap kontinye pa pa vre? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Bye bye. Bye bye. Ok. Non Nailo se patnè m mennen madanm mwen al lekòl, al lekòl. Tout, misye pa mal non, kanmenm. M wè l valè ti gason. M pral eseye pou m wè. Men m pa vle l al fè menm sa m pran deja wi non. Kanmenm m ap swiv. De tout fason. Pase pale. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Vwazen an ban m madanm li kòm pasajè pou m al mennen l lekòl. Pandan m fin depoze manzè, mwen menm mwen tou ret ap brase. Fò m fè ti kòb pou m met nan pòch paske m gon pitit m ap leve. Vwazen an wè m poko rantre tank li cho li pran depale. Oh, Don Nailo s on blofè, raketè, malfektè, Don nan vòlè konfyans mwen. Oh, Wendy Love gentan konnen koze a gaye nan tout katye. Mwen menm pòdyab mwen pa konnen, avèk vwazen an m toujou ap vire, pandan mwen menm mwen inosan. Inosan, inosan. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Oh, e pa Esther sa? Fè ti rive sou mwen. Toujou jwenn sa, gen nèg pou fanm yo ak zanmi yo pa negosye. Good afternoon, kòman w ye sista? Anfòm, e ou? Trè byen cheri. Fè yon ti chita non bèl, tann dat m pa wè w. Pa manti vre non, sa fè. Mwen pa regle anyen non pitit. Wap fè bèl moun manman. Ki bò sa sista? Ki bò sa? Ah ou konnen m pap pale lakay la menm fon ti ron la pitit. Men fè ti mache. Ale non cheri. Oblije pitit. Esther, kòman w ye boubou? Mwen byen bebe. Anfòm? Mwen anfòm cheri. Bon, w ap chita. Mwen dakò cheri. Avè sa l di. Ti zanmi m, m ap pase mwen avèk ti zanmi m mwen la. Mwen kòmanse dakò. Neyou, anchante. Chita. E aprè sa w regle menm? Non Esther, m anfòm. M pa wè m menm manman, w ap byen mennen. W ap fè sa ki bon manman? Ki bon sa madanm? Pale m de, eksplike m de ou non, sa k pase, sa k regle? Konnen nou la cheri pitit mwen, ou konnen. Gen pawòl pou di m wi, pale avè m. Ah madanm m gen ti zen, m gen ti tèt zen pou m ba ou wi. Sa m bezwen. Oh madanm oh. M sonje ou sonje fwa dènyè a m te di w m gen yon dyaspora pitit. Ti nèg sa tèlman gen vizyon pou mwen cheri. Ah bon. Sa k fè nou pa ka wè a pitit nou pa gen tan pou n mache. Se gwo koze. Oh gwo vizyon k ap tonbe wi. Ti nèg sa pitit mwen kal pral achte pou mwen machin. Gwo koze wi madanm. Ay! Sèlman sa. Lè nou gen pou n pati menm. Ay! Kòman w di moun dyaspora? A wi cheri, m renmen l bebe, m renmen l. Pa di m, menm ke w pa te di m, mwen m la pou m ba w yon konsèy. M pa konseye w louvri kò w ba dyaspora konsa non. Paske laplipa nan yo, depi anvan yo vini, yo ba w syèl, yo ba w, yo di w tout bagay nèt. Ou menm tèt ou fèb, w ap kouri tonbe. Konsèy m te ka ba w, swiv, pa kwè li pale pou m di, an nou fè ti mache. Pandan l ap mache, li wè w, li di, l ap rive kote w. Epi nou vini la. Pito ap di m ke li gon dyaspora, mwen poko te janm di m sa. Se pandan l avè w la li tou esplike sa m tou konnen. A pandansetan nou zanmi, m zanmi avè l avan. M t ap di w sa, m t ap di w sa vle di lè a potko rive. Tande, m pa janm wè l. Depi le moman m rankontre dyaspora sa m pa janm wè l ditou. Se pandan m chita la m wè l parèt la e li rele san m wè l. De tout fason, li se zanmi w tou. Ba l konsèy paske m pa ta renmen pou l pran wont. Epi se konsa, wè w pa janm wè l. Paske m wè l bay dyaspora tout tan l, ke mwen menm ki zanmi l. M pa kwè l bay fanmi l tan konsa. Wè pandan l ap byen mennen an, ou pa janm wè l. Kon dyaspora bay yon kout bal ale, lè sa w tande plenyen sesi sela, li te gen zanmi l konsa mwen menm. M ap tou kouri dèyè l. M ap tou kouri nan dèyè l paske lè l t ap byen mennen li pa te di m, li pa te janm di m, m te ka di men kòman, men kòman, li te va fè l pou kont li. Lè li nan cho, m pa konn anyen. M p ap ka bay okenn ide. Ebyen cheri ou konnen. Si w renmen nèg la, nèg la renmen w bebe. Ou pa gen dwa pou w ap mache, ou sipoze mache sou lòd li. Oh! Ok, sè. Ok! Ok! Men li p ap pran kout ba nan men l. Sèl sa m te ka di w, bonne vie à deux. Sa m ka di w ankò, ou konnen majorite dyaspora kounye a se kou y ap mache bay. Sitou, yon seri de dyaspora kabanè a, lè yo vini kòmsi yo gen mezi kòb, kòmsi yo vini avèk yon kantite kòb. Pou yo vire, lè yo fin voye kòb yo fini, kounye a yo vin ap dòmi anndan kabanè a, kòmsi ou konnen. Kòb yo vin fini, y ap dòmi nan kabanè a. Ak ti monnen yo genyen an. Epi chak jou yo sòti pran pòz yo gen mwayen nan men yo. De tout fason, m pa ta renmen anyen mal rive w. M pa ta renmen pou w pran desepsyon avèk dyaspora sa. Bonne vie à deux. Men bebe nou pap ka m pap pran non bebe paske m renmen nèg la e nèg la renmen m e nou pap ka rete non bebe paske ou menm te wè la m pase sa yo tap fè ti pawòl sa ansanm avèw ann ale non zanmi pam. Ok ok m kontan wè nou wi. Ebyen dakò. Dakò bebe. Dakò cheri. Piga Esther pran wont non. Se bon. Kòm li gen pou l prezante m nèg lan, m ap tann li. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase brase li.